Ayiti pral retounen fè gran bri sou sèn mondyal la ankò. Èske nou te konnen Wyclef Jean, entènasyonal ayisyen an, pral patisipe nan selebrasyon Koup Dimond 2026 la? E sa se youn nan nouvèl ki pote anpil fyète lakay fanatik yo atravè lemond. Pa ale, rete nan fen videyo a pou nou ka konnen tout ti detay. Si w apèn tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne, kite yon grenn like sou videyo a. Brèf, san pèdi tan, ann pase nan videyo nou pou jodi a. Depi kòmansman ane 2026 la, lajwa pa sispann anvayi kè majorite Ayisyen atravè lemond. Apre 52 lane y ap tann, finalman, Ayiti kalifye pou yon dezyèm fwa nan Koup Dimond nan listwa l. Dènye fwa Grenadye yo te patisipe nan Koup Dimond, se te an 1974 ann Almay. Nan dat ki te 18 novanm 2025 lan, Ayiti ekri yon nouvo paj nan listwa l lè li kalifye FIFA Koup Dimond 2026 la. Kòmsi sa pa t ase, jodi a nou aprann youn nan pi gwo vedèt ayisyen yo, Wyclef Jean, pral patisipe nan selebrasyon aktivite ki gen rapò avèk Koup Dimond 2026 la. Sa vle di, se pa sèlman seleksyon nasyonal la ki pral reprezante nou, men tou, youn nan atis ayisyen ki pi renome sou plan entènasyonal la. Pou anpil Ayisyen, sa se plis pase yon nouvèl. Se yon senbòl fyète, espwa ak inite. Daprè FIFA, konsè sa pral fèt nan vil Toronto nan peyi Kanada. E plizyè gwo atis entènasyonal gen pou patisipe nan evènman sa. Sa se yon gwo reyalizasyon paske World Cup la se youn nan evènman spòtif moun plis gade sou planèt la. Chak fwa Wyclef parèt sou yon gwo sèn entènasyonal, anpil moun sonje rasin ayisyen li yo. E se sa k fè anpil fanatik ayisyen ap selebre nouvèl sa sou rezo sosyal yo. Pou moun ki pa t konnen, se pa premye fwa Wyclef gen relasyon ansanm avèk FIFA. Li te deja patisipe sou yon pwojè mizikal ki te gen rapò avèk World Cup nan ane ki te pase yo. Kounye a, avèk Koup Dimond ki gen pou fèt an jwen 2026 la nan peyi Ozetazini, Kanada, Meksik, anpil moun wè prezans Wyclef kòm yon lòt opòtinite pou kilti ayisyèn nan jwenn plis viziblite. Gen anpil moun ki deja ap mande si FIFA ta dwe envite plis atis ayisyen nan gwo evènman sa. Paske pandan plizyè dizèn dane, Wyclef Jean rete youn nan pi gwo figi ki reprezante Ayiti sou plan mondyal la. E ou menm, èske w panse Wyclef ap bay yon bèl pèfòmans pandan selebrasyon World Cup la? Antann nou nan espas kòmantè a. Se la nou mete yon fen, videyo a pa t ap twò long. Pa bliye like, abòne, babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt news.